Direktè jeneral pwoteksyon sivil la, mesye Jerry Chandler, bay yon nouvo bilan aprè tranblemanntè mayitid 7.2 ki te sekwe Ayiti jou ki te samdi 14 dawout la. O moman ke n ap pale la, Pwoteksyon Sivil denonbre 1419 mò, 1133 nan Sid lan, 162 nan Grandans, 122 nan Nip e 2 nan Nòdwès. Nou denonbre tou 6900 blese, ok, nan depatman Sid, Nip avèk Grandans, ok, e la ankò, jan nou di an, bilan an se yon bilan ki pasyèl e ki evolitif. N ap kontinye sèvi, chèche enfòmasyon, n ap kontinye kolekte enfòmasyon yo yon fason pou nou kapab ranseye piblik la sou kòman evolisyon aktivite yo ye. Du pwennvi estriktirèl, du pwennvi dega, nou anrejistre la kounye a la 37 312 kay ki detwi e ou andomaje, se ki mete nou a pratikman prèske 60 famiy ki sinistre nan moman n ap pale la nan 3 depatman ke nou sot site la yo. Nou gen plizyè estrikti sanitè, donk apeprè 25 ki afekte, ok. Nou kab di ke, jan n te di an, anpil travo te fèt, patikilyèman nan sektè sante a, kote ke gen anpil transfè ki fèt pa rapò a priz an chaj blese yo. Genyen de blese ke yo te reyisi transfere vè de sant espesyalize nan depatman Lwès e nan lòt kote nan peyi a. Viviana Alexis, jounalis repòtè depi Pòtoprens, Ayiti.